Tankou avan yè m ap vwayaje avèk yon jwif. Non, pa yon jwif non. Kisa l te ye ankò m kwè? Yon iranyèn oubyen izrayelyèn, m pa konnen. Li te chita bò kote m. Epi, m t ap gade, alòs Midi voye dènye videyo m pral sòti a, videyo bagay fanm kout la. Li voye l ban mwen epi m te download li epi m ap gade l. Epi li gade, li voye je l nan telefòn nan epi li di m, oh, èske w se yon atis bagay sa? M di wi, m se yon atis bagay sa. Li di m ki stil sa ye? M di l bon, konpa bagay sa yo se yon stil karayibeyen bagay whatever. Li di m, ah bagay whatever, etc. Li di m men ki nasyonalite w? M di, Ayisyen. Ayisyen? Li di m wi. Epi li di m, men kòman w, ki kote w ap viv? M di l Ayiti m ap viv. M di l m al nan konsè, men se Ayiti m ap viv. Se Ayiti tout moun, se la m ye. Epi fi a di m, men kòman w fè Ayisyen? M di m pa konprann. Tankou nan tout peyi kòmsi gon, m di l men poukisa w di sa? Se paske m pa konnen, gon bagay whatever. Yo di non men yo toujou di ke Ayiti se yon kote ki pa vle wè blan, kòman w fè, kòman w fè sot a koulè sa? Epi bon m pa ka di w blan men kòman w fè sot a koulè sa epi pou w ap viv Ayiti pou w di w se yon Ayisyen? M di men pou chaje moun tankou m Ayiti. M di Ayiti pa yon peyi, m di yo pa majoritè, men chaje moun ki gen koulè sa ki Ayiti menn. Tankou, non m pa janm wè Ayisyen konsa. Epi fi a mande m.